Desalin se te yon esklav ki te fèt Grant Rivyè di Nò nan abitasyon Kòmye. Okòmansman, yo te rele Jan Jak tou kou. Yo vin rele Jan Jak Diklo paske mèt la se te Diklo ke li te rele. E apre li vin devni Jan Jak Desalin, li vin gen yon lòt mèt, yon blan ki te rele Desalin. Desalin, sa ki make tout moun ladan l, nan vi li, yon esklav ki libere yon koloni, li fè yon koloni tounen yon eta lib e endepandan, yon esklav ki rive chanje la face du monde, yon esklav ki rive fè yon revolisyon, yon esklav ki devni chèf deta ak mak kout frèt nan do l. Donk, Desalin an li menm menm senbolize tout yon revolisyon, tout yon senbòl e yon mit. Manman Desalin, papa Desalin, listwa rete bèbè sou sa. Oubyen si listwa ekri, mwen poko li l kote yo di m men ki moun ki te manman Desalin, men ki moun ki te papa Desalin. Sa ke m konnen, se yon madanm ki te rele Victoria Montou, se li ki fè edikasyon Desalin nan Latibonit. E yo te vin rele Victoria Montou Tann Toya. Se yon fanm ki te konn manyen zam. Alò, lè w Ayisyen an di w konsa ke w ap voye toya, m kwè se la bagay la soti wi. Toya te renmen voye zam, se te yon gèryè ke li te ye, se yon sòlda ke li te ye. E se li ki antrene Desalin nan kesyon lagè, ki moutre Desalin tout teknik lagè. Se li ki fè edikasyon Desalin. Desalin se yon pèsonaj ekstraòdinè. Sa k make m nan Desalin, anvan kesyon politik, Desalin se yon nèg ki gen kouraj, ki renmen travay, ki pa fè bak devan difikilte. Li ne nan esklavaj, yo te konn bat li, yo te konn maltrete l. Lè l jenn gason, li aprann metye chapantye. Li vin lib a laj de 33 zan, an 1791. Desalin te gen 33 zan, paske l fèt an 1758. E pli ta, vè 1794, li rantre nan lame avèk Toussaint Louverture. Desalin gen kouraj. E aprè depòtasyon Toussaint, Desalin pran tèt lame endijèn nan. Desalin reyalize de bagay ki tèlman ekstraòdinè ke okenn lòt moun sou latè pa janm rive reyalize. La bataille de la Crête-à-Pierrot, pa egzanp, se yon bagay ki etonan. La bataille de Vertières, se yon bagay ki ekstraòdinè ankò. E tout sa yo, se sou lidèchip Desalin ke yo reyalize e arive rann Ayiti endepandan. E yon revolisyon se esklav ki mennen l. Se inik revolisyon ki fèt sou latè. Poko janm gen yon pèp sou latè kote esklav revolte pou yo di yo libere pwòp tèt yo e yo di koloni ke yo ladan l lan pa koloni ankò, se yon peyi endepandan. Jodi a, ou wè tout n ap pale w de kowoperasyon Ayiti-Venezyela jis nou tonbe nan Petwo Karibe. Mwen m ta di se Desalin ki papa Petwo Karibe. Ou konn pouki m di sa? Kowoperasyon Ayiti avèk Venezyela, se Desalin ak Francisco de Miranda ki kòmanse l nan lanne 1805, e pli ta, Pétion ak Simon Bolivar kontinye l. Donk, Desalin te deside pou libere tout peyi nan Amerik di Sid la. Li te deside pou ede tout lòt peyi libere tout kote ki gen esklavaj. Li di se pou esklav yo lib. Yon lòt bagay ankò, Desalin se premye chèf deta ki kwè ke tout ras kapab viv ansanm. Ni blan, ni endyen, ni nèg kapab viv ansanm pou konstitiye yon kominote imèn. Donk, Desalin se yon gran imanis, Desalin se yon gran revolisyonè, Desalin ta di ke se yon apôtre de lumière, yon porteur de lumière, yon apôtre de civilisation. 17 oktòb 1806, yo touye Desalin sou Pon Wouj. Se premye koudeta ki fèt nan peyi a. E depi lè a peyi a fè bak. Tout rèv nou tounen kochma. Se kiyès ki touye Desalin? Se nwa, nèg nwa parèy a Desalin ki vin rich, ki vin gen gwo privilèj nan rejim Desalin nan menm, mete avèk milat ki touye Desalin. Se pa milat ki touye Desalin, non, pa poze pwoblèm lan konsa. Se yon nouvèl ekip privilejye ki santi ke pawòl Desalin ap pale yo pa nan enterè a yo, lè Desalin di se pou richès peyi a pataje avèk jistis egalego, se pou tout moun jwenn, nou tout se pitit Lafrik, nou tout se pitit peyi Dayiti. Enben bon, se pawòl sa yo a ki pa t mennen gwoup moun sa yo a byen, se yo ki touye Desalin. Gen milat ladan, gen nèg nwè ladan l. Nan patizan Desalin yo, gen nèg nwè, gen milat. E apre lanmò a Desalin, yo pèsekite ni milat, ni nèg nwè ki te patizan Desalin. Pa kreye konfizyon nan bagay la. E lè Desalin fin mouri, lè yo fin touye Desalin, eskize m, nou pase plis de 40 an moun pa ka nonmen non an Desalin. Se prezidan Pierrot, Jean Louis Pierrot, ki premye fè chante yon mès de requiem pou Desalin nan katedral Okay. E menm Pierrot menm lè li fin fè sa, 3 mwa apre li pèdi pouvwa a. Paske li te fè Te Deum pou Desalin. Sa tout moun dwe mete nan tèt yo, Desalin pa mouri, se touye yo touye y. N a reflechi sou sa. Lè jodi a n ap pale de dwa entènasyonal imanitè, Desalin se papa dwa entènasyonal imanitè. Malerezman, o moman Desalin te la, yo potoko ap pale de ekspresyon sa yo a. Men pou ki m di sa? Imajine w, apre batay Vètyè a, Desalin genyen batay la, i repliye y nan Wodikap. Lelandemen 19, Desalin siyen yon papye avèk Angle yo. Angle yo sèvi entèmedyè a. E i di, i ba Franse yo 10 jou pou yo ranmase tout afè a yo, pou yo ranmase tout byen yo, moun ki vle kite peyi a, pou yo kite peyi a trankilman, e i pwomèt pandan 10 jou a, pa gon peta k ap tire. E reyèlman, pandan 10 jou a, pa gon peta ki tire nan peyi a. Desalin ba blan franse yo 10 jou pou yo ranmase tout afè a yo, e sa ki vle rete, pou yo rete. E i di bay priyorite a vyeya, vye granmoun, timoun piti, fanm ansent. Epi, 10 jou a pase pasifikman, e Franse ki vle kite peyi a, ranmase tout byen yo, tout richès yo mete nan bato ke yo ale. Sa m kwè se yon aspè ekstraòdinè lè n ap etidye karaktè a Desalin, paske jodi a, nou wè nan peryòd sa n ap viv la menm, de gwo chèf deta, de gran òganizasyon entènasyonal ki siyen de dokiman, ki siyen trèv, ki siyen konvansyon, yo vyole l anba kout zam yo menm a yo ankò. Desalin te deja bay yon bèl egzanp depi 19 novanm 1803. Sa a, fò nou di l e fòk nou fè yo onore Desalin pou sa. Lè yo fè nou konprann nan listwa ke Desalin pa te vle wè blan, sa se pou diskrimine Desalin, pou yo dekriye l pou gremesi, pou yo ban nou yon listwa defòme. Desalin te renmen moun. Desalin pa t renmen kolon, kèlkeswa koulè l, moun ki ap pratike lèsklavaj. M ap ba w yon egzanp. Gen yon blan fransè ki siyen nan Ak de lendepandans peyi Dayiti a. Li rele Mayè. E se youn nan bon zanmi Desalin ke li te ye. Li se yon ofisye ki te nan zòn Koto nan Sid, ki rejwenn Desalin. E anplis de sa, lè Alman yo, Polonè yo, Desalin ba yo nasyonalite ayisyèn. E Desalin di blan franse ki nan peyi a, ki vle rete yo mèt rete. Se pa blan Desalin pa t vle wè. Desalin pa t vle wè kolon, Desalin pa t vle wè èsklavajis, Desalin pa t rasis. E m ap redi l ankò, se premye chèf deta su latè ki fè yon revolisyon e ki di tout ras ka viv ansanm sou tè peyi Dayiti a. Tè peyi Dayiti a.